Jodi a nou pral montre w kòman ou kapab netwaye aplikasyon ke w gen sou telefòn ou. E aplikasyon ke w gen sou telefòn ou, li trè nesesè pou ke w kap netwaye yo chak jou. Si toutfwa w ta renmen konnen kòman pou fè sa, ebyen gade videyo a jiska lafen. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bonjou ou bonswa tout moun, nou swete w byenvni sou chanèl la. N ap jis raple w ke non pa mwen se Wilner Cerilus. Jodi an nou pote yon videyo pou ou, nou pral montre w kòman pou fè pou netwaye tout aplikasyon ke w gen sou telefòn ou. Paske lòske w netwaye aplikasyon sa yo, telefòn ou toujou gen espas. Nou pral wè chak aplikasyon ki kantite espas ke yo pran lòske w pa netwaye yo. Pou ke nou kapab netwaye yo, premyèman nou prale klike sou paramèt. Dezyèmman, nou prale klike sou aplikasyon. N ap chèche aplikasyon. N ap klike sou aplikasyon. La nou wè tout kantite aplikasyon ke m gen sou telefòn nan la. Wè, tout kantite aplikasyon ke m gen. N ap netwaye yonn. Pa egzanp, n ap netwaye foto. Nou klike sou li la. Apre sa, nou prale sou stokaj. E dezyèmman, n ap klike kote k divider le cache, nou klike la. La, li deja netwaye. Aplikasyon sa deja netwaye. N ap netwaye yon lòt ankò. Nou prale netwaye kote k di PowerPoint, aplikasyon sa, nou klike sou li la. E dezyèmman, nou prale klike sou stokaj. E apre sa, nou prale vide le cache, nou wè te gen 4 kilobayt la. Nou vide le cache la, li deja netwaye. Nou pral pran yon lòt ankò. Nou kapab pran sa k di previzyon metewolojik, nou klike sou li. Nou prale nan stokaj, e la nou prale nan vide le cache. Si toutfwa nou bliye nou klike sou supprimer les données, tout done yo ap siprime, men se nan vide le cache a nou klike la. Nou pral eseye pran yon lòt aplikasyon ankò. N ap pran yon lòt ankò. Nou kapab pran kote nou wè Samsung Note, nou klike sou li la. E apre nou prale nan stokaj e nou vide le cache, klike sou li la. N ap pran yon lòt aplikasyon ankò. Nou kapab pran, pa egzanp, aplikasyon sa, Valorcat, nou klike sou li la. N ale nan stokaj. E answit nou vide le cache. Donk se trè fasil pou ke nou kapab netwaye aplikasyon ke nou gen sou telefòn nou. E si toutfwa nou vle netwaye tout, se menm pwosesis la ke n ap anplwaye pou ke nou kapab netwaye tout aplikasyon sa yo. E lòske nou netwaye yo, nou libere espas e sou telefòn nou. Si toutfwa ou poko abòne sou chanèl la, nou envite w a fè sa koulye a e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou ke w kapab toujou jwenn videyo ke nou mete sou chanèl la. E lòske w aktive ti klòch notifikasyon an, yon fwa ke nou mete yon videyo sou chanèl la, YouTube voye yon mesaj pou ou sou telefòn ou, li di w ke nou mete yon videyo e ou menm w ap gen chans pou ke w kapab gade videyo sa. E ou menm ki te deja abòne, si toutfwa ou pa t aktive ti klòch notifikasyon an, ebyen aktive li pou ke ou kapab toujou jwenn videyo nou yo an premye. E si ou renmen videyo a, pataje l, kòmante l, kite yon like pou nou. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Tchaw tchaw.